Sèjousi ou pa ka di anyen sou Ayiti pou w pa jwenn yon moun di w ke pwoblèm Ayiti a se yon pwoblèm edikasyon. Se sa k fè w wè tout moun vle louvri yon lekòl ann Ayiti, tandike sistèm edikasyon an pa prepare Ayisyen pou Ayiti. Sa vle di nou mèt te edike yon bann ak yon pakèt ti Ayisyen, depi se nan menm modèl n ap sèvi depi lontan an nou edike yo, se lave men siye atè. Paske ti elèv sa yo p ap itil peyi a anyen. Ban m poze nou detwa kesyon. Èske nou panse timoun Kolèj Bèd, Sen Franswa Dasiz, Kolèj Kanado Ayisyen, Enstitisyon Sen Lwi Gonzag ap enstwi nan yon fason pou yo solisyone pwoblèm nan Site Solèy oubyen nan Jan Rabèl? Yon lòt kesyon. Èske nou konn mande tèt nou, kiyès k ap prepare lespri jèn ayisyen an e pou kisa y ap prepare l? An 2008, yo te estime ke on tyè nan doktè nwa nan Nouyòk yo, yo se Ayisyen yo te ye. E anpil ladan yo te resevwa edikasyon medsin yo ann Ayiti pou degouden. Te genyen tou plis ke 2000 enjenyè ayisyen k ap travay nan sistèm transpòtasyon an. Sa se plis ke kantite enjenyè ki gen nan tout Pòtoprens. Ayisyen sa yo, yo edike, men èske se Ayiti k ap benefisye edikasyon yo a? Èske doktè sa yo ede solisyone pwoblèm swen medikal ki gen nan peyi a? Èske enjenyè sa yo ede amelyore sitiyasyon transpò ak blokis ann Ayiti? Gen moun ki pral di m, dyaspora oubyen enjenyè ak doktè sa yo te ka al ede wi men pwoblèm ensekirite a. Kouman fè Ayisyen mèt te fè tout vi l ann Ayiti, resevwa edikasyon l ann Ayiti, men menm moman l kite peyi a, li pè l kou sourit? M ap reponn kesyon sa a pou nou. Se paske sistèm k ap prepare l la pa prepare l pou Ayiti. Kou l rive nan sistèm oubyen anviwònman ke yo te prepare l pou li a, li santi l alèz e an sekirite. Te mèt li t ap viv Chicago, yon vil Ozetazini kote chak jou Bondye mete ou tande gen tire ak vyolans. Anpil moun di w Ayisyen briye tout kote l pase eksepte ann Ayiti. Se sa k fè w ap wè lè yo pati yo pa tounen, paske yo tonbe egzakteman nan anviwònman yo te prepare pou li a. Nou pa ka rete ap di se paske pa gen opòtinite oubyen twòp ensekirite ki fè yo oblije kite peyi a, olye nou mete sou pye yon sistèm edikatif k ap prepare yo pou yo kreye opòtinite kote yo ye a. Bon, si nou pa prepare timoun nou yo pou yo kreye opòtinite nan peyi a, ki espwa nou? Kiyès n ap tann ki pou vin kreye opòtinite pou nou? Fòk nou repanse jan de edikasyon n ap bay la. Fason nou edike timoun nou yo ann Ayiti se pou ekspòtasyon, se pa pou yo sèvi peyi yo. Men de bagay nan sistèm edikasyon ann Ayiti an ki fè l difisil, pou m pa di enposib, pou Ayisyen ki edike a vin itil peyi l. M ap ba nou de sèlman. Premye bagay la se lang nou itilize pou nou edike yo a. Ou pa ka ap edike yon pèp nan yon lang ke l pa pale. Ou ka jwenn on 5 pousan Ayisyen ki pale franse yo te aprann lekòl la. Sa vle di, moun sa a, lè l fini lekòl, li p ap ka sèvi oubyen l ap malalèz ak omwen 95 pousan nan popilasyon an. Li vin malalèz ak moun ke li ta sipoze sèvi yo. Yon lang pa sèlman mo ke w kole ansanm, li vini avèk tout on mòd de vi tou. Si lang w ap aprann ladan l lan, li pa ann akò ak mòd de vi an, l ap fè mas. Tout Ayisyen ki kont pou nou anseye timoun yo an kreyòl toujou ap di w, nou pa ka kwense timoun yo, se pou nou montre yo pale mezi lang yo ka aprann paske nou pa konn kote y ap tonbe. Èske w byen tande sa m di w la? N ap edike yon bann moun ke nou pa konn kote y ap tonbe. Sèlman nou konnen se pa ann Ayiti. Se sa k fè nou bezwen yo pale mezi lang ki egziste, men neglije lang lakay yo a paske Bondye pini se ta lakay yo yo ta kwense. Malerèz la k ap mare ren l pou l voye pitit li lekòl la, se pa pou timoun sa a vin grandi al ede sòyèt ki viktim kadejak nan Bèlè oswa dibreyis k ap vale van nan Jan Rabèl. Se pou pitit li ka pale fransè, pou l ka pati ou petèt aprann anglè pou l ka al travay pou ONG. Malerèz sa a se yon viktim tou, paske nan yon fason ou yon lòt, li menm tou, li te resevwa menm mesaj la. Lè w al lekòl, edikasyon w resevwa a se pou chape poul ou, se pou w sove tèt ou, se pa pou w sèvi peyi. Se kòmsi m ta di w nou vin tounen yon koloni modèn, kote zòt ap prepare ti Ayisyen pou al fè peyi l, biznis li mache. Se sa k fè, w ap wè depi timoun nan rive nan segonn ann Ayiti, se zafè pati l l ap jere. Ban m ban nou yon egzanp peyi k ap prepare moun pou yo itil kote y ap viv la. Ou tande, kounye a pifò medam ayisyen ki Ozetazini se CNA oubyen enfimyè yo ye. Sa pa rive pa aksidan non. Blan an gade l wè ke gen anpil moun ki kòmanse antre nan laj nan peyi l. E li te gentan pase lwa fòk ti granmoun sa yo jwenn swen sante. Donk li konnen l ap bezwen plis enfimyè ak moun pou travay nan domèn nan. E li prepare moun pou sa. Yo fè ansòt pou yo konnen kote timoun yo pral tonbe pou yo itil peyi yo e pou yo sèvi kominote kote y ap viv la. Yo pa di, an nou montre yo pale chinwa pou sizanka y al tonbe an Chin. On nasyon ki kwè nan avni l edike timoun li pou devlopman lakay li. On lòt bagay ki enpòtan pou m eksplike nou. Nanpwen okenn peyi ki ap fè pwogrè nan lemonn ki edike pitit li nan yon lang ke yo pa pale lakay yo. Sa se bagay moun fou. Ou ka menm remake, Ayisyen ki edike a, ki pi souvan vle di Ayisyen ki pale franse a, fristre ak sila yo ki pa pale franse a. Paske, m ap repete l, se pa t pou sèvi moun sa yo nou te edike l. W ap wè doktè a pa pran ka malad k ap pale kreyòl la byen, li p ap trete l ak sajès, li p ap pran pasyans ak li, l ap pale ak li sovaj. Lè w antre nan yon ofis piblik, si w oze w pale lang sa, enben zafè k gade w. Y ap meprize w. Avoka a menm se menm penpenp lan. L ap reprezante yon moun, voye papye bay yon kliyan ki pa menm ka konprann sa l ap li a. Ou vin gen yon sistèm jistis k ap jije analfabèt an franse. Tout sa se rezilta yon edikasyon ki tèt anba, ki pa t fèt pou idantite sila yo ke l ap edike a. Dezyèm bagay la se imaj ak liv yo. Epòk mwen te elèv lekòl ann Ayiti, tout liv mwen yo te make FIC pou Frères de l'instruction chrétienne. Akòz ke liv yo ekri nan yon lang etranje e pifò ladan yo soti nan lòt peyi, imaj ki ladan yo an pa ann akò ak reyalite peyi a. Ann pran egzanp yon timoun, depi l piti l ap etidye e memorize liv ki gen ladan l le boulevard, la chaussée, la prairie. Ki solisyon timoun sa ap ka pote pou koridò, ravin ak savann yo lè l fin filozòf? Sa pa vle di timoun nan pa ka gade imaj lòt peyi, men lè nou fè l ap adore imaj sa yo san nou pa montre l tèt li, anviwònman l ak peyi l nan liv l ap etidye yo, n ap leve yon bann sitwayen k ap viv san konprann anviwònman yo e san konesans pèp yo ak tèt yo. M konnen gen moun ki pral mande m, eben, sa w ap fè pou sa? Ki solisyon an? Enben, solisyon an senp wi. An nou edike Ayisyen pou Ayiti. Depi n edike l pou Ayiti, l ap ka sèvi toupatou. Men lè nou edike l pou ekspòtasyon an, li pa ka sèvi peyi l. Ann kreye liv pa nou, nan lang pa nou, ak imaj peyi nou ladan l. E silvouplè, pa imaj lèzogrann nou te gen chè sou yo. Pou lè timoun nou yo wè yon kabrit nan yon liv, se menm kabrit la yo wè nan peyi yo. Paske lè w ap chèche lachèvre nan bwa a, w ap fini pa jwenn li lòt bò dlo. Imajine w, timoun nan wè kochon lòt bò nan liv yo, y ap byen pwòp, y ap manje mayi. Kisa l pral konprann de kochon pa l la ki nan pil fatra a? Tandike, menm sitwayen lakay li pa ka manje mayi l wè ke kochon blan ap manje nan liv yo. Sa vin kreye yon konfizyon total. An nou edike timoun nou yo pou lè yon konpatriyòt yo pale lang manman yo avèk yo, yo pa gade l mal. An nou edike Ayisyen pou Ayiti. Paske se yo sèl ki ka jwenn solisyon ak pote chanjman nan peyi a tout bon vre. Non pa m se Marlie. Mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti. Mèsi anpil.